Zantray, met ajenou nan pye nou, m mande nou padon, m mande nou eskiz pou videyo a m te fè a. Gen bagay m te di nan videyo a, m konnen ki rive sou nou, ki touche nou, ki fè nou mal, ki pa rete nou byen. M mande nou padon, m mande nou eskiz, m p ap janm fè sa ankò. M met ajenou nan pye nou, m ap fwote bèk mwen atè tankou poul. M fwote bèk mwen atè tankou poul, m p ap janm derespekte nou konsa ankò, m p ap janm fè yon videyo konsa pou m di yon bagay konsa nan videyo a. Vrèman, gen bagay m te di nan videyo a vrèman ki pa t nòmal, m konn sa rive sou nou, li touche nou fè nou mal, nou vin santi nou pa fyè de mwen, m mande nou padon, m mande nou eskiz, m p ap janm ranste avèk figi nou ankò. M respekte Ayisyen, tout Ayisyen k ap viv nan mond lan, respè pou nou, m renmen nou. Moun Gonayiv anpil lanmou pou nou. Tanpri pataje videyo sa pou l rive jwenn mezi Ayisyen k ap viv nan mond lan. Pou tout moun wè m met ajenou nan pye m mande eskiz. Mande tout Ayisyen k ap viv nan mond lan eskiz. Moun Gonayiv, respè pou nou. Djoudjou Etazini, respè pou ou. Anpil lanmou pou moun Gonayiv, respè pou nou. Padone m. Mezanmi, ba nèg la chans li mezanmi. Ya pa fout a ri non mesye. Ba nèg la chans li. Pa fè nèg la anyen sa mezanmi. Misye rekonèt ke l fè yon bagay ki mal. Ba nèg la chans li mezanmi. Platfòm, m itilize platfòm nan pou m pataje ti videyo sa, m ka mande padon pou nèg sa. Ba misye chans li. Ok? Pa fè nèg la anyen zanmi pa m yo. Nèg la fè plizyè videyo, l rekonèt ke sa l fè a pa bon. Ba nèg la chans li mezanmi. Piga n al fè nèg la okenn mal, ok? Nèg la se yon nèg ki kite Ayiti sèlman pou mizè. La Repiblik Dominikèn. M konprann ke deklarasyon misye pa t tèlman katolik reyèlman vre, men nèg la rekonèt ke l te mal aji. Nèg la mande padon, siye bouch li atè. Mande padon misye tou mesye. Misye siye bouch li atè. Ba nèg la chans li mezanmi. M pa wè gen entansyon la pou n ap kontinye avèk bagay sa. Men gen moun ki vle moun misye ap ba l bwa kale. On jèn nèg la, on jèn ti nèg ki laj misye gen? 23, 25 an konsa m pa konnen. Misye rekonèt ke sa l fè a pa bon. M ap mande nou tanpri Ayisyen ba nèg la chans li. Ba nèg la chans li ok. Misye siye bouch li atè, misye, gon sèl bagay m ta renmen misye fè video sa tou an espagnol pase derespektan misye te fè a te fèl an espagnol. Men menm si l pa ta fè video an espagnol, ba l chans li. Piga n tiye nèg la mesye. Jèn gason nèg la ye. Ba nèg la chans li ok. Sèlman m ka ba l yon leson. E pa abòne avèl ankò. Konn ki moun lap bay abòne. Ok. Menm bon nèg la te gen nenpòt 200 mil moun kap swiv li epi poul trayi nasyon an konsa. M pa di pou kontinye swiv nèg sa men pa fè nèg la anyen. Mande m padon pou misye. Wè misye asepte misye mande padon. Ba nèg la chans li. Pa tiye nèg la. M pap janm fè sa ankò. Met ajenou nan pye nou. M ap fwote bèk mwen atè tankou poul. M fwote bèk mwen atè tankou poul, m pap janm derespekte nou konsa ankò, m pap janm fè yon video konsa pou m di yon bagay konsa nan video a.